Bonjour, bonsoir, nou se Catherine Flon. Nou antre lakay ou jodi a avèk yon nouvo videyo kote ke nou pral pale ou de mache Cluny, Cap Haïtien. Tout d'abord, m ap di ou menm ki poko abòne avèk chanèl la, abòne, like paj la epi pataje li. Tout d'abord, mwen se Jean Lumière Darline ki la pou prezante w tout sa nou gen pou nou wè jodi a ki konsène mache Cluny Cap Haïtien. Rete branche, n ap retounen pou kontinite tout detay konsènan mache Cluny Cap Haïtien. Nou retounen pou kontinite konsènan mache Cluny Cap Haïtien. Nou konnen mache Cluny menm ki gen non dorijin li Cluny ki soti nan dizon, Jean Bernard Etienne de Cluny ki se yon editè alepòk ki te patisipe nan konstriksyon mache a. Men mache a li menm depi an 1752, te gen yon gwoup ki te met tèt yo ansanm ki te jije nesesè nan espas kote mache Cluny a ye jodi a, se te yon marekaj ke nou tout konnen, yon pakèt lyann ki te okipe espas la, e yo te chwazi pran espas la pou te konstwi mache Cluny an nan 1752. Abitan ki te nan zòn nan te twouve ke l nesesè pou mache a te la, e yo tout te mete tèt yo ansanm pou te mete ansanm pou konstwi mache a. E yo te menm entèdi moun ki te rete ozalantou zòn nan konstwi yon seri de gwo batiman alepòk. E de la, mache Cluny an te vin konstwi, li te demere youn nan pi gwo achitekti kolonyal pou diznevyèm syèk la nan Okap. Alò, sou gouvènman an, li te vin kontinye konsa, li te kòmanse e li te reprezante youn nan senbòl ki te kapab kenbe vil la pwòp e ki te bon pou vil la, paske vil la te gen yon pwoblèm mache nan epòk sa a. E de la, sou gouvènman Hyppolite, ke tout moun konnen, ki te konstwi mache Cluny an, an 1890, avèk Florvil Hyppolite, ke tout moun konnen sou Louis Modestin Florvil Hyppolite, ki se non dorijin li. Alò, se li menm ki te vin pran larelèv an 1890 pou konstwi mache Cluny ki rete jiskaprezan yon senbòl kolonyal, petèt nan Gran Nò. Konnen prezidan Florvil Hyppolite li menm li te gouvène peyi Dayiti pandan 10 lane. Li te pran premye pouvwa li le 3 a 26 oktòb 1879 e li pran dezyèm pouvwa li le 17 oktòb jiskaske li mouri le 24 mas 1896. Finalman, popilasyon Kapwa te rive gen pwòp mache pa li. Yo inogire mache a nan septanm 1896. Malerezman, prezidan Florvil Hyppolite pa t ka patisipe nan inogirasyon sa, paske li te sibi yon konjeksyon selebral ki ta pral tiye li nan mas 1896. Se te tout sa n te gen pou n pataje avèk ou jodi a nan videyo a pou konsènan mache Cluny Cap Haïtien an. Alò, nou remèsye ou menm ki te ap swiv nou. Si w poko abòne, abòne avèk paj la, pataje, like paj la. Mèsi pou patisipasyon ou e kontinye pataje, kontinye abòne ansanm avèk chanèl Catherine Flon an.